Maten, midi, swa. Konprann? Nou ka open kafeterya pou pi lè nou bezwen fè, konprann, pi blòk la sèlman pou timoun nan sòti. La, kèk kesyon kòmsi. Ah, ofou an, hein? Sa w ap toujou jwenn sa nan lavi. Ayizò nan li menm se yon kòmsi, se alèt de konfli ki te toujou konn gen, m pa byen kòmsi mete l kòmsi sou pouvwa Jovenel la. Sa vle di li te fèt sou Aristide, li te fèt sou Preval tou. Sa vle di toujou konn gen konfli nan zòn nan. Nou te toujou konn viv lè moun lòt zòn yo, lòt zòn anvayi zòn nan. Kisa konn pwodui de zòn nan. Men te vin koumanse gen yon. Medam e mesye, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, tou depan de ki kote e a ki lè ou pral genyen pou gade videyo sa. Ebyen, tout ekip TV Kreyòl la kontan pou l rejwenn ou nan lè sa, pou nou kapab kontinye pote pou ou enfòmasyon k ap domine aktyalite a. Ebyen, kòm nou konnen deja, nan moman an la, genyen yon gwo antant ki pran antre baz e 5 segond lan akonpanye chèf gang Gran Ravin nan ki se Ti Lapli, ebyen, kote ke mesye sa yo, yo deside pran yon poz nan dosye kidnapin nan. Ebyen, finalman, ebyen, jounalis etranje te debake nan Gran Ravin, kote ke yo t al fè, ebyen, yon entèvyou avèk chèf gang e Gran Ravin nan, Ti Lapli. Ebyen, kote ke Ti Lapli ki arive depale tankou pipirit, ebyen, bay jounalis sa yo. Nou pral envite w tande ansanm avèk nou, ebyen, chèf gang pwisan Jeneral Ti Lapli, ebyen, ki te nan mikwo jounalis etranje yo, kote ke li t ap pataje ide ansanm avèk yo, kote ke li t ap fè yo konnen ki kote li jwenn kòb pou l konstwi lopital sa, e kote li jwenn kòb tou pou l tou pran letan nan menm lopital sa li kreye a, pou l te kapab kreye yon sesyon, ebyen, anndan lopital la, nan sesyon primè, ebyen, pou ke timoun yo, yo menm, yo te kapab aprann, nan Gran Ravin menm, sans ke yo pa ta bezwen kite ravin nan pou yo al lekòl yon lòt kote. Deja nou remèsye w dèske ou pral pataje videyo sa. Lè w fin gade l, e se si ou menm ki potko abòne, ou pral abòne avèk TV Kreyòl pou w kapab toujou rete enfòme. E n ap envite w yon lòt fwa ankò, pa bliye lè w fin abòne, sonje pou aktive ti klòch la, ebyen se d'une fason chak fwa nou jwenn chans pibliye yon nouvèl videyo pou w kapab resevwa notifikasyon an lakay ou. Ebyen san pèdi tan, n ap rantre dirèkteman nan videyo a pou plis detay. Pou lè gen lekòl pou timoun, maten, midi, swa. Konprann? Nou ka open kafeterya pou pi lè nou bezwen fè, konprann, pi blòk la sèlman pou timoun nan sòti. La, kèk kesyon kòmsi. Ah, ofou an, hein? Sa w ap toujou jwenn sa nan lavi. Ayizò nan li menm se yon kòmsi, se alèt de konfli ki te toujou konn gen, m pa byen kòmsi mete l kòmsi sou pouvwa Jovenel la. Sa vle di li te fèt sou Aristide, li te fèt sou Preval tou. Sa vle di toujou konn gen konfli nan zòn nan. Nou te toujou konn viv lè moun lòt zòn yo, lòt zòn anvayi zòn nan. Kisa konn pwodui de zòn nan? Men te vin koumanse gen yon goumen ki te demare 29 janvye la. Kounye a la, lè m wè goumen an bon demare, moun ki t ap goumen manke matirite. M te vin chwazi pran zam pou m goumen, m met nèg yo deyò, paske la nèg Tibwa te anvayi zòn nan. Kounye a m goumen, m mete yo deyò. Men depi lè sa tou, n ap mande Leta pou dezame, pou fè dezameman nan blòk la. Nou abitye fè l deja tou. Aprè Wilkens, sou Wilkens, yo te fè dezameman. N ap mande Leta pou l fè dezameman, pou l retire zam nan men nou, pou l mete nou nan bon kondisyon pou nou gen metye nan men nou pou n fonksyone. Nèg yo pa t janm pran sa alachaj. Lè nou wè yo pa pran sa alachaj, lè gè a koumanse ap pwodui, pwodui, men rèv nèg yo te kraze zòn nan, pou yo ka fè kapital politik yo, paske Gran Ravin se yon kote, m pa kache ba nou, w konprann, nan politik ki fò anpil. Sa vle di e te rèv zòn nan sa. E te rèv nèg yo pou yo kraze zòn nan. Men jounen jodi a nou menm, lè nou koumanse goumen, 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 goumen. Gran Ravin konn ta de bagay Gran Ravin pa t konn ladan yo. Se nou te konn ap kouri dèyè yo. E nou viv yo depi piti. Sa vle di ke lè nou vin voye je nou, nou wè Leta apiye yon bò, nou menm, Leta soti yon pran pou l elimine nou. Nou di, nou rele, nou fè yon reyinyon, nou di sou ke nenpòt fòm, si Leta kanpe konsa, yo pa pran swen popilasyon an, yo vin anndan Maranata, yo fè yon masak. Yo tiye yon valè moun. Yo tiye yon valè moun. Apre sa, Leta vin pa di anyen nan blòk la. Lè w gade yon pran, nou wè Jovenel te vin mennen kanpay li la. Sa vle di ke si Leta la pou nou tout, pou nou tout, Leta pa kapab apiye yon bò. M di nou menm ke nou konprann nou gen zam nan lanmen nou, ke nou mouri avè l, ti mesye konprann, degaje nou pou nou sove po nou. E sa k fè ou wè jounen jodi a nou ka rive jis nan pwen nou rive la. Si w wè nou rive nan pwen nou rive la, jounen jodi a e Leta ayisyen k mete nou la. Paske si Leta ayisyen te pran responsablite l, responsablite l depi lè ba yo te fèt ap kreye, Lè nou te di se sa pou fè, men sa k ap fèt. Men yo menm arive, pandan 9 mwa, yo vin arive moute yon komisyon dezameman. E anyen ki serye, anyen ki serye pa di, anyen ki serye pa fèt. Sa vle di ke men anojou la, pa gen youn nan nèg ki te leve bagay dezameman an, ki vin la, ki di yo vin chita a ekip jèn ki, ou konprann, ki gen zam, ki gen zam ilegal nan men yo pou di y ap chita ansanm avè yo, pou yo fè yon bagay kòm sosyal, non. Se rele w nan telefòn, ba w bèl pawòl, kòmsi rale w sou kòd pou wè si yo ka detwi w, ke yo chache aranje sa yo bezwen aranje a wi. Yon peyi pa ka fonksyone konsa non. Ou konprann? Il parlait du désarmement, pourquoi? E ou menm, li wè w gen yon zam? Non, zam nan pou m defann tèt mwen paske ou konprann nan peyi, kounye a la peyi a se yon peyi an kriminèl k ap fonksyone wi. A di pa gen moun nan peyi a la ou panse, ou nan peyi a la ou panse w ap mache la ou alèz non. Sa vle di yon peyi menn a kèl moman ou ka rete la yo touye w yo boule w. Sa vle di ke fò w toujou ka gen sa sou ou pou pwoteje w. Ou konprann? Sa vle di ke zam nan li menm, depi gen lè peyi a ap fonksyone, ou konprann, lè peyi a ap fonksyone, sa vle di nou gen yon leta ki pran responsablite l. Tout jèn nan peyi a, tout jèn gen yon espwa nan peyi a. Jounen jodi a menm si moun nan fini lekòl li pa ka jwenn travay nan peyi. Sa w vle moun nan fè kounye a? Sa vle di ke pou m demontre w, si leta pa mete anplwa, leta pa pran responsablite lapopilasyon, nou toujou, sa k ap gen, sa k ap gen l ap toujou gen lit. Pou tout, tout tan te gen t ap toujou ka genyen l. Paske fòk leta kreye anplwa pou ti jèn. Men timoun, ti jèn nan fini lekòl, si l pa gen marenn, li pa gen marenn, li p ap jwenn djòb. Kounye a, si e zam nan pou l kenbe, pou l, konprann, pou l gen kòb, l ap kenbe l. Men jounen jodi a, yon peyi pa ka fonksyone konsa. Men nou panse kòmsi peyi a pa ka ret konsa tou. Peyi a, konprann, nou gentan wè peyi a e moun li manke. Peyi a, konprann, Ayiti e moun li manke sèlman. Paske pwoblèm nou genyen tou, move edikasyon tou. Move edikasyon pèmèt nou vin tonbe nan pwen nou tonbe la. Sa vle di ke si jounen jodi a lekòl, lekòl peyi nou te fè pou nou, senatè yo, depite, pa bwote yo t ap bwote lajan al fè bèl kay aletranje non men. Jounen jodi a e kòb la envesti yo t ap envesti l nan mòn sa yo anlè a la, fè bèl wout tren, mete anplwa, konprann, plante pye bwa, mete anplwa, fè peyi a vin yon lòt sans. Pil ti kay sa ou wè nou genyen nan gran ravin yo pa t ap genyen. Yo t ap leve, yo t ap fè bèl kay nan mòn nan. Epi anba isi yo t ap yon vil, gran mache, gran faktori pou moun fonksyone men leta pa ofri nou anyen nan peyi nou men. Tout sa ou pran nan peyi mwen, tout moun degaje pou yo sove po yo. Ou wè tout peyi aletranje, w ap wè tout nèg kòmsi nan tout peyi aletranje, w ap wè tout peyi aletranje gen nèg k ap kenbe zam ilegal. Men leta pran responsablite l, li ba l yon bagay, li ba l reskonsab sa, epi tou nèg la konprann gen aktivite l ap fonksyone, li wè zam nan w renmen. Men l ba w aktivite ou fonksyone, a moun zòn ou fè bagay ki sosyal nan blòk ou. Kounye a ou vin, ou konprann, kounye a ou vin nan blòk ou la, ou vin yon òm sosyal k ap fè yon pakèt bon bagay, ou konprann, moun ap felisite w. Men kisa leta fè kòm avantay pou Ayiti? Leta pa fè anyen. Kominote nwa ayisyèn nan pa fè anyen pou nou. Sa vle di ke jounen jodi a la, moun yo wè kote reyalite a ye, pou yo ta fè yon kòmantè, yon bon kòmantè, lè moun yo moute sou rezo sosyo a, yo plis joure ke yo pale bagay reyèl, bagay sosyal. Wè, konprann, lè w ap gade blan li menm, lè l ap fonksyone, l pa fè bagay sa yo menm. Ou wè blan lè l ap fè yon kòmantè, l fè yon kòmantè, konprann, ki lè w konprann, lè w konprann de twa lòt blan al gade kòmantè sa yo pran yon leson, y a tire yon leson. Men peyi, leta, konprann nan peyi, kominote nou an menm, lè yo fè yon kòmantè, se joure, pa gen ankenn leson ki a tire ladan l. Sa vle di ke, konprann, sa vle di ke menm nan, menm sa vle di ke menm nan sistèm nou ankò, detwi nou tou menm. Ou konprann? Une dernière question. Il y a beaucoup d'étudiants, d'écoliers qui n'osent pas aller à l'école à cause de la peur des kidnappings, etc. Qu'est-ce qu'il en pense? Non, pou nou, sa vle di ke pou nou menm anndan Gran Ravin nou menm, pou nou menm anndan Gran Ravin, bagay kòmsi bagay kidnapin nan, konprann, sa vle di ke sa pa nan sèvo nou ankò nou menm. Sa pa nan may nou ankò. Nou si te bezwen gon lopital, nou menm kòmsi moun yo konprann se yon bagay yon sòt de pon li ye. Sa vle tout sa k pase yo lage l sou do Gran Ravin. Sa vle di nou vin wè bagay la se yon pon li ye. Nou vin wè kòmsi alèt yo te gentan konnen yo pran, yo di ke yo pran nèg Gran Ravin, nèg vilaj nan kidnapin, sa vin rann kont yo pran bagay la pou yo fè yon pon. Sa vle di ke tout moun vin ap fonksyone. Sa vle di tout moun, tout pa ka fèt, e pa nou tout, nou sèl nou menm pa ka fè tout bagay sa nan peyi. E bagay la p ap fèt, bagay la p ap fèt konprann kòmsi nan sektè nou sèlman. Li fèt tout kote nèt. Lè nou vin wè sa konprann nou fè yon dyalòg. Nou menm nou di nou bay yon trèv, nou poze nou a bagay sa nou pa ladann nou menm. Nou poze nou, nou antre tèt nou. Kounya la konprann, si nou antre tèt nou kounya la, kounya la, pon an kounya la, m panse pon an gon kontwòl. Si pon an gon kontwòl kounya la, m panse kounya la leta ayisyen ka jwenn espas sa pou l travay, pou l travay wi. Sa vle di si leta ayisyen jwenn opòtinite sa, li pa ankadre l, li kite politisyen k ap voye moute, k ap di sesi, k ap di se lòt bò, epi tou konprann se li k ap wè l. Paske gen yon pakèt moun, gen yon pakèt gwoup moun ki konprann, ki mèt di konprann, ki defwa 100% nan sa k ap fèt, konprann, nan sa k ap fèt Ayiti yo, konprann, ki konplis nan sa k ap fèt Ayiti yo. Paske konprann yo gen yon avantay ladan l. Konprann yo gon, konprann yo gon, konprann, kòman m te ka di sa menn? kòmsi jous yo gon bagay yo ap chache nan kad politik yo pou yo fè politik yo, kòmsi w konprann yo vin voye, yo vin echwe peyi a nèt, yo vin voye peyi a jete nèt. Sa vle di Ayiti pa egziste. Wè Ayiti la e de moun k ap viv ladann la, e moun ki reziye a moun ki pa kapab menm. Sa vle di ke w konprann se yon moun kòmsi Ayiti kounye a la ou pa degaje w pou sove po w e ou k ap wè l. Vraiment, la dernière question ici, après on va bouger. On a vu sur les réseaux sociaux qu'il y avait une trêve. Ayiti, nou poko wè moun sa yo. Konprann? Se sa k fè nou di w Ayiti manke moun. Pou n fè yon revolisyon, fòk tout nèg geto, fòk tout nèg geto ta met ansanm pou n fè yon revolisyon kòmsi pou n di men sa n ap pote pou peyi a, kòm lwa peyi a, ki pou peyi a ka avanse. Bon, a kiyès nou pral fè l? Tout nèg ou wè k ap di w, ke l te opozisyon, ke w wè l nenpòt tip de moun li te ye a, se moun ki vin souse, pou y al fè wout yo. E pa moun ki vin fè anyen pou peyi a. Konprann? Ou pa yon sèl bagay ap montre nou kreyòl, yo pa montre nou pale kreyòl la menm, se anglè, fransè, espanyòl, paske vrèman lang peyi nou an yo pa fè nou pratike l vre. Matmwazèl la vin fè kou pou ou, l ap vin montre w l ap pale anglè. Matmwazèl la vin fè kou pou ou, l ap pale fransè. Men ki bagay sa menm? Se kreyòl nou pale menm. Montre n lang kreyòl mwen an. Sa vle di si timoun nan kounye a gen biyoloji li menm pou l al aprann lòt lang li, sa se yon lòt bagay, pou l aprann nan lang li vle. Men nou pa ka konprann nan peyi n ap konprann, n ap ba yon moun, konprann, n ap edike moun, konprann. Si a lòt de twop lang, anglè, espanyòl, fransè, non, li pa fèt konsa menm. Menm si konprann jounen jou, sa vin rann kont nou tou, nou pa ka fè yon bon imaj Ayiti menm. C'est quoi son idéologie en quelques mots? Li di w ki ideyoloji w menm pou peyi a? Bon, wè ideyoloji m menm pou Ayiti, e wè m ta renmen wè Ayiti gon dirijan k ap dirije l, kote tout moun ap viv alèz, kote m wè tout kòmsi, bon m wè Ayiti kòmsi yon peyi ki mande rekraze nèt pou rekonstwi. Sa vle di tout mòn yo, tout mòn yo kote ta pou gen wout tren, kote dlo moun ap mache sou dlo sou fatra, sa vle di fatra ta kòmsi yo ta pwodui fatra yon lòt bagay ki ta itil, konprann nou menm pèp ayisyen ankò. Sa vle di fatra pa ta sipoze sou je. Nou ta sipoze gen konprann wout, konprann Ayiti ta sipoze fèt modèl. Konprann nou ta renmen yon pakèt bagay Ayiti modèl, paske gen kòb, Ayiti gen kòb ki pou fè sa, paske Ayiti rich, Ayiti gen kòb ki pou konstwi. Men se leta, konprann se dirijan nou yo ki pa bon. E dirijan nou ki pa bon, avèk Ayiti ki manke moun tou. Men Ayiti, se pou vi, Ayiti gen vi. Ayiti yon bèl peyi li ye. Qu'est-ce qu'il pense du président? La, yon sèl grenn bagay m ap di paske m pa wè si m ap viv lontan, se vre m ap viv lontan. Si m di m panse Jovenel bon pou Ayiti, menm pou blag non. Jovenel pa bon pou peyi nou an menm. E mwen menm si kòmsi gen timoun yo gon istwa yo pral li, si timoun yo gon istwa yo pral etidye, yo plis pral etidye istwa nèg geto. Paske nèg sòt fè nèg geto vin plis sipèsta. Ou konprann? Paske si gen istwa k ap fèt e nèg geto k ap fè istwa. Se pa Jovenel k ap fè l. Ah, désolé. Tu as une question? Traduction, traduction, Ok, ok. Il a répondu. Ok. Non, gouvènman konnen gouvènman pa vle wè nou. Tout reyalite a tout moun konnen. Depi e gran ravin vilaj. Sa vle di sa yo, chanm ki pi pare. Chanm anba lakay ki te pare. Nou pral koupe yon mi la, pou al nan lòt chanm lòt bò a. Bon, n ap koupe mi sa. Ki pral nan chanm. Travèse nan anba lakay n ap fè lòt bò yo. Sa vle di anba lakay sa yo gentan fini yo menm. Tout sa yo gentan nòmal. Ou konprann? Vous avez des questions? Non, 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 c'est bon. Tout sa yo tou gentan prepare. Tout sa yo gentan prepare nòmal. Sa pa gentan fèt. Alors, qui finance l'hôpital? Li mande w kiyès ki ede w fè lopital la? Nou pa gen moun ki ede nou fè lopital la nou menm. Sa vle di ke nou menm nan kominote a la ki kòmsi vin apwoche a, nou mande gouvènman. Nou wè leta nou pa egziste. Nou pran responsablite nou pou nou pwodui yon bagay pou popilasyon menm ke nou pa egziste ankò nou menm. Ou konprann? Menm si y ap ba nou move non, men nou se moun k ap panse, nou mande, nou mande, nou mande, nou wè nou pa ka jwenn, nou kreye yon aktivite nou menm pou nou met sa kanpe. E pa ni leta ayisyen, ni ONG ki ba nou kout men nan sa menm. Sa e pwòp fòs kouraj nou, a popilasyon zòn nan. Ou konprann? Ki met ansanm pou nou rive la kote nou rive a la. Men n ap fè yon efò. Atoutou nou pale sou rezo sosyo, nou konnen gen moun kòmsi ki te ka wè lopital la, sa k ap di ou konprann n ap fè lopital, se pou nou pran lè nou pran bal, manti nou tout, e pa nou p ap ret la pou lavi. Nou konprann? Nou p ap ret la pou lavi. Pa gen moun k ap ret la pou lavi. Tout moun gen yon tan pou ale. Mwen sa moun y ap di a, pa konn sa y ap di a. Sa vle di tout sa e fo kòmantè yo ye. Pito. Nou pral lekòl sèlman. Sa vle di konprann katedral popilè sa ap fonksyone pou lè gen lekòl pou timoun. Maten. Voye l kot Jezi Kris dwat. Bon mwen menm, se lè sa pou m te manje on bèf an kè. Klè! Bon, Babekyou, m nan mouda w. Babekyou leve, tou cho tou bouke, li pral kay Gabriyèl. Bon, pa bliye ke Gabriyèl se yon zanj li ye. Ah! Ou sa bèl la? Babekyou, se manje ou manje sa. Depi ou rive kay yon zanj, yon zanj tankou Gabriyèl, w ap mouri. Bon, zanj Gabriyèl li menm, malgre misye pa gen anpil moun lakay li, se 2 grenn moun misye gen lakay li, e m pral ba w zòn yo. Bon, misye kase met nan bòl Babekyou. E misye t ap manje Babekyou san grenn sèl. San kwit. Ou wè lè w ap manje yon vyann anndan l pa kwit, ou wè anndan l plen san, anndan l wouj. Se sa yo t ap fè misye la a. Paske pa gen nèg ki ka al goumen avèk Gabriyèl. Gabriyèl se yon zanj li ye. Se akote Bondye li ye. A! Gabriyèl te bliye non an. Bon, ou pa wè kòman Jovenel respekte Kris la? Se Kris wi. Se li ki mèt lavi a wi. E Kris la, Kris la. Ou konprann? Se de nèg ki gen de non la papa. Ou konprann? Kris la epi ti Gabriel. Ou konprann? Depi ou wè Kris, ou wè Gabriel, epi lavi. Ou wè lanmò tou. Epi sèlman, Kris sa sanble pa danse kola avèk ti Gabriel la. Wouyy! Ou konnen, fò n bay blag tou wi. Fò n bay blag. Bon, fò n pa di blag tou, ou konprann? Fò n bay blag, fò n ri tou, ou konprann? Paske la a, bagay peyi a twò, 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 twò bagay. Bon, misye deplase, l al kay, l ale Boston, l al ede, donk, Matyas goumen. Piske Matyas, li fè pati G9. Jan n te di a, aswè a, fòk moun Belè fè anpil atansyon. Paske m okouran, paske m te nan baz la jodi an, mwen chita nan baz la, e m t ap bwè a mesye yo, e m wè kòman nèg yo ap pale. E a 3 zè a te gen yon rankont nan baz la, piske jodi, yè, Barbecue ta sipoze al Latibonit. Men eta sante l pa t kòdjòm, sa k fè gen de moun k ap li pòs ki pa konn li. Gen moun nan se wè l bagay la ye ki pa konn li. Bon, mwen di ke Barbecue ta dwe nan wout pou Latibonit. Moun nan menm di m konsa ke m te di e li pral Latibonit. Bon, mon ami, tounen lekòl ankò. Ou pa konn li. Konprann? Ou pa konn li. Si w te konn li, ou t ap wè ta a siyifi mwen kondisyone sa m di a. Konprann? Mwen kondisyone sa m di a. Bon, e misye pa t al Latibonit, e eta sante l pa t bon, men e maten an, bòkò a rantre nan Dèlma 6 a 10 è di maten. E Ooh, pwoblèm! E bòkò a rantre maten an a 10 è di maten. E nan baz Dèlma 6 e pou kapab travay pou mani pou Barbecue piske misye pran yon bal monte. E n pral eksplike kòman misye pran bal la. Misye pran yon bal monte, donk bòkò a te vini jisteman travay pou misye e pou wè kòman yo te kapab, men nou dwe di moun yo an jeneral Barbecue pa al lopital. Misye poko al lopital. Donk, daprè tout sa m gen kòm enfòmasyon, e dayè m s on nèg ki chita anndan baz Babekyou, m chita anndan baz Manilo. Nèg sa yo pise m konnen, yo twalèt m konnen. Dakò? Nèg sa yo ap manje ti vyann m konnen. Yo foure moun nan fou a m konnen. Y ap bay blag m konnen. Misye ap fimen m konnen. Li sou dodin nan m konnen. Sètadi, s on baz ke m chita anndan l. Mwen m chita anndan baz sa. Manilo, m chita anndan l papa. Ou konprann? E paske tout nèg w ap bay zam k avè w yo, e, ou konprann? Ti sesi, ti sela yo, ou konprann? Nèg sòlda k ap fè nwit pou ou yo, ou konprann? Se pa ke yo vle bagay la vre, ou konprann? Yo pa vle l vre. Bon, a 10 è bòkò a vini pou travay pou misye. E bòkò a ale, li pa t rete piske li te vin fè yon premye travay pou misye. E a 3 zè a, pandan yo nan rankont lan, E bòkò a delege yon moun espesyal voye yon ti boutèy bay misye. Yon ti boutèy byen kachte. Nou pa konnen si se te dlo k anndan l, m pa konnen. E nou pa konn sa li ye, men boutèy la rive a 3 zè pandan e Manilo e avèk ekip yo t ap fè yon rankont e jisteman donk e nan baz Krache Dife. Epi te gen yon reprezantan k soti anndan baz Krache Dife ki te al nan baz Babekyou pou te eksplike l, pou te kab eseye ba l kont randi de rankont lan. E se pandan misye kay Babekyou, medikaman bòkò a ki te la nan 10 è a, e voye a rive bay Babekyou, jisteman fè fiksyon sou kò l. Donk, e bòkò a ap retounen ankò dimanch maten. Bòkò a bay Babekyou randevou dimanch maten. Make sa! Bòkò a bay bay randevou, l ap retounen vin kot Babekyou, donk dimanch maten. Dimanch sa a, jodi a se vandredi, samdi, dimanch maten, bòkò a ap tounen. Men nou menm, e nou chita anndan baz e Babekyou a, e pandan se tan tou nou chita anndan baz Manilo, fòk nou jwenn non bòkò a apati de dimanch si Dye ve. Dimanch, fò n di w non bòkò a, e fò n di w ki kote l sòti dirèkteman. N ap bay non bòkò a, epi n ap bay non e kote l sòti. Donk, pou kounye a, yèswa, misye bay anpil san. Donk, fanmi an te vrèman enkyete de nouvèl la. E gen anpil otorite e ki fè kout fil, pami yo genyen Dorcena ki fè kout fil, genyen anpil nèg nan palè ki fè kout fil, gen nèg aletranje k ap sipòte Babekyou ki fè kout fil, gen moun nan Pòtoprens ki deplase al wè misye an pèsòn e nan baz la. E Palè Nasyonal trè konstène, trè konstène, j'ai bien précisé, trè konstène de sa k rive Babekyou a, puiske se yon alye sur de Palè Nasyonal, de PHTK, de Jovenel Moïse. Donk, e yonn nan bagay pou nou konnen tou, majorite kòb k ap depanse la pou Babekyou nan peryòd sa a an jeneral, se pa kòb Babekyou, men se kòb ke pouvwa a an jeneral bay a fanmi an pou depanse pou misye. E pa bliye ke Babekyou genyen e fanmi l aletranje, e fanmi yo tou an jeneral, yo konn sipòte misye tou. E fò n di fanmi Babekyou sipòte l tou, konn voye yon ti 50, yon 100 dola ba l tou. Donk, san dout genyen fanmi ki von bay ba yo, men lajan k ap depanse la an jeneral, fè vini sesi laba, doktè ki t al pran swen misye Kayiska, e donk se pouvwa ki bay lajan sa yo k ap depanse. Donk gen gwo kontwòl, e bòkò a avan l te vini, e li te mande pou yo te garanti sekirite l. Wi, yo garanti sekirite l. Dayè, lè misye rive e nan Pòtoprens jodi an, se machin prive k al chèche misye e bòkò a e pou rantre avè l e nan baz la. Men sof ke, a byen presize, mwen poko konn nan ki direksyon l sòti. M poko konn non l, m poko konn nan ki direksyon l sòti. E machin prive k al pran l, paske li te vle asire ke, ebyen, e sekirite l garanti. Ebyen, e tout alye yo an jeneral, yo garanti, donk sekirite misye, ebyen, al pran nan machin prive, e rantre nan baz la, epi pran misye ankò, donk, e al e depoze l. Non, e Babekyou pa al lopital. Lè Babekyou pran bal, kòman misye pran bal la, donk anndan Boston, nou pral e, n pral esplike sa a trè byen. Paske nou menm, yonn nan enterè nou genyen se ke e depi w wè m di yon pawòl e jan jan m ap esplike w la an jeneral fò w gentan wè se yon nèg ki t anndan baz la. Wè, m gentan wè, fò w gentan wè se yon nèg ki anndan, fò w gentan wè m se yon nèg ki anndan baz la. M anndan baz la, m ap sa m di w la an jeneral e l ap trè difisil pou yon nèg esplike l konsa. Paske mwen m t anndan baz la, m chita depi yè, tout jodi a ankò m chita anndan baz la. Men kòman misye fè mouri? Pa bliye ke m te di w ke nèg yo pa t gen plan pou atake donk Boston. Le but se te atake pa egzanp e Bèlè, se sa l te ye. Paske gazolin te deja la pou atake Belè. Men piske li pral, sa pral tonbe nan lè yo pral deside atake Belè, nèg yo fè veni anpil sòlda e pa nan baz yo gen yo achte tou pou atake Belè. Men vin genyen yon pwogram ki te dwe jwe nan baz Boston piske se te ta dwe fèt e Matyas. Donk Ti Gabriel li opoze jisteman a fèt la, sa se premye aspè a. Dezyèm aspè a, nèg Manilo yo e nèg Babekyou yo vin konnen 2 sòlda nèg yo ki te mouri avantyè yo, Wous epi sitwayen an, se te nèg ki soti anndan baz Ti Gabriel ki stab anndan Bèlè ki fè aksyon an. E sa n byen presize, Avantyè, gè k t ap fèt ant Boston e Bwouklin nan, nan baz Ti Gabriyèl, sòlda ki stab anndan Bèlè yo pa deplase. Mezanmi, bon mezanmi, bon m ap di w, mwen m di w nèg m se mèt enfòmasyon. M di w nèg m se, e gen bagay m pral li la ap sezi. Nèg ki stab anndan Bèlè yo, ki soti anndan baz Ti Gabriyèl, yo pa soti, yo pa t al nan gè a. Poukisa? Yo te vle rasire yo ke si yo kite espas la, nèg ki nèg Bèlè espesyal yo p ap gen kapasite a repondong avèk kantite nèg Babekyou e kantite nèg Manilo genyen nan baz la. Krache dife. Yo oblije rasire yo ke yo rete. Kounye a, Ti Gabriyèl oblije chèche lòt alye. Lòt alye, achte lòt ajanten pou kapab konble vid de nèg ki stab nan Bèlè. E nèg yo konnen byen yo pa kapab pote boure sou Bèlè. Yo konnen, dayè, m te di sa deja la a nan yon rankont ke Babekyou t ap fè avèk Manilo. M te di mesye, nou pa ka pote boure sou Bèlè, fòk nou fè estrateji pou nou fè yon sèl kou sou yo pou n genyen yo. Men, Bèlè parèt entelijan tou wi. Paske Bèlè, li pa t gen rapò avèk baz 90, sa l fè, li oblije fè estrateji, li koube anba baz 90, li rale nèg 90 yo vin anba bra yo, e nèg 90 yo tou gintan konnen nèg Babekyou and Manilo yo ap batay pou tèritwa, pou yo elaji espas G9. Baz 90 di yo menm, si yo kite yo kraze Bèlè, y ap enpwisan pa rapò avèk nèg Manilo e Babekyou, yo prefere fè alyans a Bèlè pou yo kraze Manilo ak Babekyou. Bravo! Sa se mwen k ka eksplike sa konsa. Mwen m di w, m chita anndan Bèlè e m chita anndan baz Manilo. Klè. Mentnan, lè nèg yo deside pou yo, pou Babekyou ale, al pote ranfò avèk nèg yo. E m te di w kiyès ki te la. E m te di w ki te, kiyès ki te la nan aksyon sa. Anpil nèg te la. Te genyen 5 nèg plis Babekyou fè 6. Nèg yo rive nan baz Boston kay Matyas. Youn nan erè Babekyou fè e misye peye, se ke nèg yo pa deplwaye nan menm moman e yo pa deplwaye nan menm direksyon. Dakò? Te genyen Ti Ga k te la, te gen One Two Slick te la, te gen Joe Job ki te la, te gen Wilbert ki te la, avèk nèg yo, avèk Babekyou. Lè yo rive nan baz la, mwen di w ke yo pa deplwaye menm kote e yo pa deplwaye menm lè. E si w ap gade an fonksyon tèritwa Ti Gabriel genyen, Ti Gabriel pa ka goumen avèk Boston. Si w ap gade an tèm de tèritwa, an tèm de G9 e alye, Ti Gabriel parèt ekstrèmman fèb devan G9. Men, sa k batay, se pa kantite k batay, men se estrateji, se sèvo. Ti Gabriel goumen avèk sèvo. Ann gad sa pou wè. Ann gade pou wè. Nèg G9 yo, men espas yo okipe. E yo tout, yo te pote ranfò bay Boston. Avyasyon, espas G9. Pase, sa n pral di la yo, se moun ki okipe espas G9 e alye. Espas G9 e alye. Avyasyon, G9. Simon Pele, G9. Varreux, G9. Wap Jeremi, tande. Mwen vle kon moun ekri yo pou mwen anba live la. Ekri l, ekri yo. Ekri yo pou nou konn non zòn yo. Ou konprann? Ekri yo pou nou konn non zòn yo. Avyasyon, Simon Pele, E Bon, se sa, jodi a la a, e daprè enfòmasyon ke m genyen, nèg yo te fè yon bon ti chita pale sou non Theriel Thelus. Mèsi anpil, e Yayay, mwen enfòmatè m sa mwen, m tèlman renmen l papa. Ou m tèlman renmen l papa. Jodi a la, nèg yo te fè yon bon ti chita pale sou non Theriel Thelus. E gen de moun nan èpòt an Ayiti, yo mete veye Theriel Thelus. Te m di sa ankò. Ok, te m di, te m mande a ki lè? Nan ki lè? Nan ki lè? Ok, te m mande nan ki lè? Jodi a, nèg yo fè yon bon tan ap pale de Theriel Thelus e yo mete moun nan èpòt la menm pou veye Theriel Thelus. Mèsi anpil enfòmatè. Mèsi anpil. Bon, te m voye mande lè a. Te m voye mande lè a. Mwen, te m voye mande lè a ki lè nèg yo. Ayayay, ok, se a 4 è. Se, wi, a 4 è. A 4 è. Se a 4 è rankont lan te fèt. Theriel Thelus, ou tande. M ba w nouvèl la. Ok. Depi w rantre, monchè, yo di m, w ap bannann. Men non yo. Avyasyon. Simon Pelé. Varreux. Rwaf Jeremi. Belekou. Boston. Kafou Vincent. Drouillard, Kafou Chada, Kafou Blanchard, Baryè Fè, Fontèn, Tè Nwa, epi Pyè 6. M wè gwo zanmi k ap rele m la, te m di ki zanmi li la. Te m di ki zanmi, paske la m pa, men preokipe la, m pa, m poko ap pran moun la k ap rele m la. Ou konprann? M pa ka konprann lè k ap rele m kounye la. Ok. Men, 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 men zòn yo, men zòn pa egzanp, G9 e alye kontwole. Sa vle di ou wè Ti Gabriel te ka parèt enpwisan pa rapò a nèg yo. Avyasyon. Simon Pelé, G9 e alye. Varreux, G9 e alye. Rwaf Jeremi, G9 e alye. Belekou, G9 e alye. Boston, G9 e alye. Kafou Vincent, G9 e alye. Drouillard, G9 e alye. Kafou Chada, G9 e alye. Kafou Blanchard, G9 e alye. Baryè Fè, G9 e alye. Fontèn, G9 e alye. Terre Noire, G9 e alye. E Pierre 6, G9 e alye. Alò, tout espas sa yo se espas ki kontwole pa G9 e alye. Sa di ke si vreman nèg sa yo ta enplike an kantite nan gè a, sa vle di sitwayen an ka parèt ekstrèmman fèb devan yo. Ha! Ooh! Men zen! Men espas, pa egzanp, men espas G-Pèp ap dirije. G-Pèp ap dirije. Men espas la. Bwouklin, sa se G-Pèp. Espas Ti Gabriyèl. Nòwey, espas Ti Gabriyèl ap dirije. Sa se, menm si w wè son gon sòlda k la, men tout moun sa yo an jeneral sou zòd pa. Gen Ti Ayiti, Ayiti Gabriyèl. Leto, Ti Gabriyèl. Gen premye, dezyèm e ak Bwa Nèf, sa yo se Ti Gabriyèl. Dakò? Ti Gabriyèl. Sa vle di, ou wè pa rapò avèk, pa rapò avèk nèg sa yo, ben, misye te ka parèt vrèman Ok! Ok, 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 ok. Ok, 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 ok. E te mande kiyès ki Benito a. Ok. Alò, te m eksplike sa byen. Benito ki te al wè, pa egzanp, e Barbecue. Pandan yo chita konsa epi Theriel Thelus fè yon pòs. Alò, Benito a se yon bandi krache dife. Misye se boul grenn Barbecue. Enfòmasyon ap tonbe kote m ye la a. E pandan l chita ap pale, Theriel Thelus fè yon pòs, ponyèt Barbecue a rèd Benito k t ap fè ki t ap fè pòs sou paj misye a. Atansyon! Se Benito k t ap fè pòs sou paj Barbecue a. Dakò? Li trete Theriel Thelus de chawony. Benito a son sòlda baz krache dife ki te al wè Barbecue. Li trete Theriel Thelus de chawony. Mentenan, lè nèg yo rive nan baz la, nèg yo jisteman pa deplwaye nan menm espas. Yo pa deplwaye nan menm espas. Pandan katouch ap tire, sitwayen ki mouri a, nou wè ki rele Wilbert la, misye mouri. Misye pran bal nan pwatrin. Li pat mouri sou plas. Men, yo pran nèg yo non gètapan. Paske Babekyou ap pote boure, li panse se nèg li yo k deplwaye nan kwen an, se pa nèg li yo k deplwaye, Wilbert al tonbe bab pou bab sou nèg ti Gabriel yo. Sa se bon enfòmasyon kap bay la. Radio Intrépide International. Wilbert pran bal nan pwatrin. Babekyou ki wè Wilbert pran bal, Babekyou ale pou l fè kouvèti pou Wilbert. Paske yo tap pran Wilbert tou vivan menm si l pran bal. Paske l ta pral mouri nan baz ti Gabriel. Sa se Azael kap pale. Mwen m di w m te la. Yo tap pran Wilbert tou vivan. Lè Babekyou al fè kouvèti pou misye, yo sèvi Babekyou 2 bal. Misye pran yonn byen e gen yonn ki rafle misye bò ponyèt. Se sak fè wap wè yo mete kanmenm bandaj pou misye bwa rèd. Dakò? E se apati de la genyen tiga kap pote boure. Paske lè l gade l wè Babekyou pran bal e yo menm yo pa ka vin fè kouvèti Babekyou ensi ke Wilbert. Nèg yo oblije kite Babekyou atè a. L ap degaje l paske nèg ki tire Babekyou a, misye rele Jonathan. Ki touye l. Nèg ki tire Babekyou a. Pandan Babekyou ap fè kouvèti pou Wilbert ki pran bal nan pwatrin, kòm misye son polisye ki gen fòmasyon, misye tire Jonathan. Baz Ti Gabriel. Pou pi piti, Ti Gabriel genyen kaziman yon 4 mò koni. N ap chèche non tout m pa ka jwenn yo, men m gen Jonathan epi Philippe. Philippe mouri, Jonathan mouri, se Gabriel, se Babekyou k fann li a bal. Mentnan kounye a, lè aksyon an pase, nèg yo oblije kite Babekyou atè a. Yo oblije kòmanse tire, se apati de la Tiga pral pran bal, One two Sli pral pran bal, Djojob pral pran bal. Wilbert li pran bal nan pwatrin, misye mouri. Dakò? Babekyou pran bal pal la li menm, se lè l pral fè kouvèti pou Wilbert. Pa bliye ke yo pran Wilbert tou vivan. Wilbert pat mouri nan baz la, e Boston. Yo pran Wilbert ak Babekyou, yo ale dirèkteman avè yo kay Iska. Misye pa ka sibsiste, misye mouri dan la sware. Dakò? One two sli pa twò grav, paske one two sli pran bal nan kwis. One two sli pran bal nan kwis. E Tiga pran bal nan hanch. Woy! Wilbert pran bal nan pwatrin. Tiga pran bal li menm nan hanch. One two sli, misye li menm pran bal nan kwis, misye pa grav. Djojob, misye pran bal nan pwatrin. E san konte plizyè lòt sòlda ki mouri anndan baz Babekyou e Manilo. Mentnan, se pa Gabriel ki repliye. Fò nou anonse sa. Se pa ti Gabriel ki repliye. Se Matyas ki repliye. Paske on nèg tankou Babekyou pran bal. E sa k dwòl la nan kesyon an, anndan baz Bele, anndan baz Bwouklin, yo fè m konnen 70 e 80 pousan katouch anndan an, tout monte. Mentnan, yo travèse avèk misye, ni Wilbert, ni donk Babekyou, se 2 nèg yo travèse avè yo anvan Kaiska. Piske Wilbert pat ka kenbe kò l, misye pral, malgre yo voye medsen prive pou yo, yo voye medsen prive pou yo, pou ba yo swen, Wilbert pral mouri nan aswè. Lè Wilbert mouri a, se vle m pat vle fè yon pòs, otomatikman je miche kole panm nan kèlke segonn m konnen. Klè! Si n al gade sou paj Babekyou a, Jimmy a bezwen, pòs nou wè k ap fèt yo, pa pòs misye. Se pa li k fè yo. Patnè k fè pòs sa a rele Benito sot nan baz krache dife, l al wè Babekyou anndan Dèlma 6. Atansyon! Si nou wè gen moun, si nou wè gen pòs k ap fèt sou paj Babekyou a, Jimmy a bezwen, se pa Babekyou ki ekri la men l silteplè. Nèg sa rele Benito. Dakò? Klè? Ouh! Donk, Babekyou te genyen yon M14 nan men l. Mèsi anpil. Misye te genyen yon M14 nan men l. E se avè l misye tire Jonathan. E bal ki te nan M14 Babekyou a te monte tou li menm. Te monte. Se sa k fè, te gon nèg ki te pran yon bal monte tou yon lè wi ki te mouri. Anvan l mouri l pran vè. Si gon moun ki konnen Chevens Gran Ravin, epi ekri anba live la Chevens. Chevens Gran Ravin te pran yon bal monte.